Yèswa, m t ap gade live Jude Celestin an. M t ap gade pa Mani an tou. Ou konnen, timoun zen yo bèl. But mwen menm m pa nan afè moun non. Ni m p ap veye zen moun. But Jude Celestin konnen e ti zanmi m li ye, e ti baz mwen, m renmen l anpil. Mani tou konnen e ti baz mwen li ye, m renmen l anpil. But wè lè n ap di yon seri de bagay sou entènèt la, fòk nou fair. Jude Celestin pa ka kanpe la pou l di nou nan live li a ke l pa t ka fè bagay avèk Mani pase men lajè vant Mani, vant Mani tonbe sou pye l, o li pa t ka bande, li pa t ka sesi, li pa t ka sela. Jude, ou serye? Ou serye? Mwen, nenpòt jan l ye a, Mani se yon bèl fanm li ye, nenpòt moun ap vle koupe Mani. E Mani santi bon. Ou konprann? But sa m vle pou Jude Celestin aksepte a, se paske li pa ka vin la pou l di nou li pa koupe Mani paske e Mani endifòm. Bon, koupe Rachel lang blanch. Bon, koupe Rachel. Ou koupe Rachel santi kaka, santi lang blanch. Epi kounye a la pou pa ta koupe Mani. A Jude. Ou koupe lekti ekriti. Moun yo ranse. Wouyy, moun yo ranse nan.